Lasosyete, bonswa. Yon lòt fwa ankò, nou vin fè yon ti chita pou nou pale sou koze ki regade nou. Nan peryòd mwad jen, jiyè jiska out, se peryòd fèt chanpèt, sa yo rele peryòd estival, kote sosyete tradisyonèl la yo, yo souvan pati pou n ale fè chanpèt, al fè pelerinaj nan plizyè pwen do sakre, nan plizyè espas sakre, nan plizyè sit kote lwa yo, espri yo, sen yo kwè ladann yo, yo chita. Se yon peryòd kote se pa sèlman pou priye ni pou al pote pwoblèm yo bay sen ak lwa yo, men se yon peryòd fèt kote moun yo ale, li benyen nan lanmè, benyen sodo, benyen nan rivyè, paske chak espri sa yo, chak sen yo, chak lwa, chak sen patwon sa yo, yo nan yon sit ki alafwa sakre e touristik. Nan moman kote Ayiti avèk lemond antye ap travèse yon gwo kriz sou kesyon chalè, sa yo rele kanikil, e nou te konn moman sa nou konn rele peryòd grann chalè. Se pa pou granmesi se nan peryòd sa fèt Vyèj Mirak Sodo pase kote yo di se lwa Papa So, lwa cho, peryòd ki pi cho nan ane a. Lwa So, Papa So, lwa lafoud yo ki te kreye espas Sodo a menm, Papa Sobo avèk Papa Badè ki te eklate gwo kaskad majik sa k rele Sodo a. Nou gen anpil pwoblèm kote lemond antye ap travèse peryòd kanikil, kote gen anpil ki te kote ki te gen gwo glas k ap fonn, sa vle di pwoblèm sa yo rele pwoblèm rechofman klimatik. Biwo Nasyonal Detnoloji mete vwa l ansanm avèk mwen menm kòm atis e direktè jeneral espas sa pou nou pale ak popilasyon an, pou nou ankouraje yo reprann sèten ansyen abitid nou te genyen. Abitid kote nou te konn itilize dlo ki nan kannari ak dlo ki nan krich yo. Dlo sa yo. Peryòd sa nou bezwen bwè anpil dlo. Men dlo ki nan kannari, dlo ki nan krich lan, li vin pi fre. Nou gen anpil pwoblèm kote nou pa gen anpil glas. Nou ankouraje moun yo mete dlo nan kannari, remete dlo nan krich yo. An nou bwè dlo ki nan kannari a deja ki bon, li gen pati ki bon pou sante a. M konnen gen anpil moun ki pa ka travèse anpil kote pou y ale nan sous yo. Men ann pran abitid viv ansanm, si n wè timoun lekòl, si n wè timoun ki sòti nan kan, timoun ki fin fè spò, machann k ap pase bò lakay nou, ki swaf, ki gen pwoblèm dlo, ki gen toudisman, ann viv ansanm, ann fasilite yon vè dlo, ann fasilite yon enpe dlo nan krich lakay ou, enpe dlo nan kannari lakay ou. An nou mete bokit dlo devan pòt nou si yon moun ap pase, li swaf pou n ka sèvi l. Tout sa yo fè pati de devlòpman yon pèp, se viv ansanm lan. Ann aprann konn youn ak lòt ankò. Ann repran abitid sa yo, paske peyi Dayiti, li te chita sou tout valè sa yo. Zansèt la yo te chita sou tout prensip sa yo pou l te kreye nanchon ayisyen, pèp ayisyen an, atravè tout viv ansanm ke tout 21 nanchon Afrik lan te met ansanm pou te fè yon sèl nanchon ki rele nanchon ayisyen an. Nou rekoumanse ankò pou n mande moun yo, ann pa bwè twòp soda, ann pa bwè twòp bwason ki twòp sikre, paske li fè nou dezidrate plis. An nou bwè dlo natirèl. An nou bwè dlo ki sòti nan krich, nan kannari lakay. An nou chita sou valè sa yo, met konprès yo. Ann rekoumanse avèk konprès pou nou si n santi nou twò cho. Bwè dlo ki gen sa yo rele rafrechi, ki melanje kote ou pran po dlo, ou mete fèy koton, ekòs bwadòm, fèy bwadòm, grenn bwadòm, boukannen yon ti moso kasav nou met ladan l. Kalalou, nou tranpe pou nou bwè pandan jounen an. Mete konprès ak kalalou, mete lòt fèy ladan l. Si nou gen pwoblèm tansyon oswa si nou gen pwoblèm toudisman tanzantan, e pa pou granmesi, lakou lakay nou dèfwa genyen pye zanmann. Chita fè yon ti poze anba l. Mete ti fèy zanmann annatandan nou rele doktè nou. Paske peryòd chalè sa a, sa yo rele peryòd grann chalè a, li se yon peryòd kote nou bezwen pwoteje tèt nou, pwoteje moun ki pi vilnerab tankou granmoun yo ak timoun. Li enpòtan. Biwo Nasyonal Etnoloji, Laboratwa Syans Pèp yo, li mande nou, atravè e apati de moman difisil sa yo, ann mete koud nou ansanm. Se pa sèl lè gen siklòn ki se move tan. Peryòd kanikil se yon move tan tou. Se le moman fanmi bezwen fanmi, zanmi bezwen zanmi e tout moun bezwen tout moun. Ann pote kole pou nou wè si n a fè Ayiti yon lòt Ayiti atravè viv ansanm. Rasanble a, rasanbleman an, pèp Minokan an, pèp rasanblay la, se la pou nou fè wè. Se nan move moman pou nou koumanse wè youn ka sipòte lòt. Pou lenbe ka sipòte pòmago, se nan konesans. Alò, Lenbe ap sipòte Pò Mago, Pò Mago ap sipòte Pwa Piman, Pwa Piman, ann sipòte Basen Ble, Basen Ble, ann sipòte Lakil di Nò, Lakil di Nò pral sipòte Lakil di Sid. Aprè sa, n ap gen yon peyi kote tout Ayisyen la douprezan, tout Ayisyen la douprezan ka met ansanm nan yon sèl misyon. Ayiti. Ayiti.